Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m vini avèk yon resèt gato byen fasil. Mwen te achte farin sa ki tou prepare, ki se yon farin frèz, farin gat frèz. Epi tou, m bezwen 3 grenn ze, e m bezwen yon ti sitwon, m bezwen yon ti esans almond, m bezwen yon ti esans vani. Se m renmen mete yo ladan. Epi tou, m bezwen yon kèp dlo, m bezwen yon tyè vejetal lwil, lwil vejetal. Kounye a la, kòman m prepare li? M kase 3 ze yo, m mete l nan yon resipyan. Epi tou, m mete yon ti sitwon ladan l, paske m pa renmen pran sant ze a nan gato a. Lè m fini, mwen mete kèp dlo a, kèp dlo a, m mete lwil la, epi tou m ajoute kèlke ti esans vani. Sa se preparasyon an m gentan fè la. E m gentan mete fou mwen a 350 degre pou l ap chofe la. Kounye a la menm, mwen pral melanje yo ansanm.